Salut tout le monde. Mwen pwofite remèsye chak grenn moun ki te abòne sou chanèl lan, ki te kite yon kòmantè pou mwen. Nou mèt kwè m sa vrèman, vrèman, vrèman fè m plezi. E ou menm si se premye videyo m ke w ap gade, m ap mande w abòne avèk chanèl lan epi kite yon kòmantè, kite yon like tou pou w kapab pa rate okenn nan videyo paske chak jou m ap fè yon videyo ki pi diferan pou nou epi ki pi bèl. M panse ke nou ap vrèman adore yo. Nou p ap regrèt ke nou te abòne sou chanèl la. Donk, jodi an mwen vini pou yon lòt videyo, yon pi bèl videyo, paske jodi an mwen pa pou kont mwen, mwen avèk yon envite. Envite sa a se Exantus Ernst. Misye se foutbolè, li gen klèb li ki nan twazyèm divizyon, epi li se ekriven tou, men li pa ekriven menm jan avè m, e li se powèt, e se yon moun ki trè cool. Donk, mwen envite li pou nou te kapab debat yon ti sijè ansanm. Se pa paske l foutbolè ki vle di ke li pa gen yon pwen santimantal. Donk, m sire ke li pral eksplike nou, paske jan nou wè nan tit lan jodi a, men kòman sijè nou an ye, e èske yon moun pa ka zanmi a èks li? Donk, li pral ba nou avi. Li pral ba nou avi pa l. Donk, kounye a, m espere ke nou ap pran tan nou pou nou kapab gade videyo an. Epi, nou ap adore videyo sa ansanm avè m. Ann ale, se pati. Ok, rezon ki fè nou vin la jodi an, se paske nou bezwen avi pa m plis avi pa w ki pou fè moun yo eseye konprann plis ki kòman èske ou pa yon moun kapab zanmi avèk èks li. Donk, e ou menm, di m kisa w panse, ban m gade kesyon m. Daprè ou, Ernst, èske yon fi kapab zanmi avèk èks li? M pa konnen kisa w panse. Èske w panse yon fi kapab zanmi avèk èks li? Bon, daprè mwen menm, yon fi pa dwe zanmi ak èks li. Pou ki rezon? Paske pou mwen menm, imedyatman ke ou zanmi ak fi a, pandan se tan li te èks ou, ou gen yon lyen avè l, w ap toujou gen yon presantiman ke ou kapab toujou re ansanm ak fi sa. Ok, se byen, m satisfè pou repons lan. Donk, m panse tout moun ap satisfè tou. Men èske sa rive w deja ke ou zanmi ak èks ou e kòman sa te ye pandan ke ou zanmi avèk èks ou? Ou ka eksplike m enpe? Bon wi, sa rive m deja. Mwen gen èks mwen, nou toujou zanmi, nou pataje ide. Men arive yon lè, nou vin tèlman zanmi, m vin santi ke fò l ta retounen nan vi m ankò. But m vin wè ke ènmi m nan ap ankò pi bon. Nou kraze amitye a, nou deside elwanye. Ok, donk lòt kesyon ke mwen genyen pou ou Ernst, èske sa rive w deja ke ou gen yon mennaj epi mennaj ou an, alò, èske sa rive w deja ou gen yon mennaj epi èks ou an tou li gen yon mennaj epi sa pa anpeche ke nou antre nan relasyon seksyèl? Èske sa rive w deja? Paske gen anpil moun ki di, une fois que ou gen yon èks ou, li zanmi w, nou kapab toujou antre nan relasyon seksyèl. Èske ou kapab ba nou avi de sa? Bon, sa rive m deja vrèman. M gen mennaj epi li gen mennaj, nou toujou ap pale, ekri souvan, pale souvan. Se pou rezon sa a k fè m di w, nou pa sipoze zanmi èks nou. Piske n toujou ap pale, depi m leve m toujou rele l, li toujou rele m, nou toujou ekri. Sa vin rann nou tèlman konekte, nou menm arive fè de bagay ke nou pa t sipoze fè. Sa mwen kapab di, yon moun pa sipoze zanmi èks li. Se kòman? Si moun nan ap viv lwen w, sa se yon lòt bagay. Ou ka toujou salye l. Kòm ou te avè l deja, toujou sonje dat de nesans li, swete l bòn fèt, si l lwen w. Men si toutfwa moun nan pre w, m pa konseye w zanmi l, paske w ap toujou nan pale avè l, w ap toujou wè l devan zye w. Epi mwen, fò ta di pou mwen, a chak fwa ou kite yon fi, ou vin wè l ankò pi bèl devan zye w. Lè sa w pral di, waw, m pa t sipoze kite l. Lè sa w pral mande l tounen. Men se paske w zanmi avè l ki fè w mande l tounen. Men si toutfwa n te ènmi, ou t ap di a l pa pale avè m, ou t ap jis ret nan yon. Konsèy m te kapab di yon moun, ke imedyatman w te a fi a, ou kite l, toujou gade distans ou, pa nan ni pale avè l, ni dyaloge avè l. Konsa, ou kapab vire l pou l pa tounen nan dlo ankò. Ok, se byen. Men, gen zanmi, jan w konnen sa, epi gen yon moun ke nou kapab salye, epi gen ènmi. Donk, ou di ke meyè solisyon an se pa rete zanmi avèk èks ou. Men, èske sa ka rive tou pou m ènmi avèk èks mwen paske nou jis pa ansanm, pandan ke nou te pataje yon relasyon ansanm, èske sa ka rive mwen abandone l, mwen ènmi avè l poutèt sa? Donk, èske ou di nou kapab pa zanmi avè l, nou byen avè l, oubyen nou ènmi ansanm avè l? Alò, ba nou agiman de sa. Bon, m p ap di ènmi. M kapab di zanmi, jis ou gen salitasyon ak moun, sa pa vle di ou zanmi l tou. Ok. Men, sa pa vle di ou ènmi l tou. Ou gen dwa kwaze ak moun nan, ou jis salye l, epi sa, li salye w tou, epi ou di bon. Se tou, ou pa blije al nan yon konvèsasyon pi lwen, konsa konsa w ap ramne l vè ou, pou n ka rive nan yon lòt relasyon, ou jis evite sa. Ok, se byen, m renmen jan ke ou di m nan, donk m panse moun yo klè tou, paske ou vrèman eksplisit nan tou sa ke ou di yo la, pa gen anyen ki misterye nan sa. E m kapab di lòt kesyon an ki sa, èske jan m konprann li an, donk si ke ou di pa zanmi avèk èks ou, donk se paske si ke nou zanmi, gen yon bagay k ap pase, donk èske ou vle di m si yon moun zanmi avèk èks li, paske ou di ke pa zanmi avèk èks nou, sa vle di si ke nou zanmi, se si ke se pou evite yon bagay ki fè w di nou pa zanmi. Donk sa vle di ou panse gen yon bon jènjan depi li ret zanmi avèk èks li, l ap toujou antre nan relasyon seksyèl ansanm avè l? Non, se pa sa m di. Paske imedyatman ke ou te ak moun nan, ou te pataje mwatye nan ou menm avè l. Sa vle di, imedyatman a chak fwa w ap plede wè l devan je w, w ap toujou gen yon santiman pou li. Se vre, separasyon antre ou menm avè l la, gen yon bagay ki te koz. Ou ka vin reflechi, ou vin wè ou te dwe padone l, si se fòt pa w, w ap di ke li te dwe padone w, ou ta vle tounen nan vi l ankò. Men sa pa vle di ke ou pral pran pòz djètlemenn ou piske ou pa avè l ke ou ka toujou gen yon relasyon seksyèl avè l. Ok, se sipè, sipè sipè entèvyou ke nou pataje ansanm. Donk, m panse ke moun yo ap vrèman satisfè de tout agiman ke ou bay yo paske ou vrèman byen agimante. Mwen menm mwen konprann tout sa ke ou vle di yo, byen ke mwen menm avè w nou gen dwa pa gen menm pwen de vi paske se konsa nou fè videyo yo tou. Yon moun pou, yon moun kont. Donk ou pou wi, epi mwen menm m kapab bay agiman pa m pou non. Donk, avan tou, m pral bay agiman pa m yo. Pou mwen menm m panse ke yon moun kapab zanmi ak èks li. Paske li pa obligatwa ke pou nou ènmi avèk yon moun. Paske menm Labib di sa tou, yon moun pa sipoze ènmi avèk yon moun. Byen ke ou just di pa zanmi, ou pa di tou ou oblije ènmi ansanm avè l. Donk, si se ta sa, m panse ke nou t ap vrèman malonèt. Paske yon moun ke nou te ansanm, nou te pataje yon lyen amourez ansanm avè l, donk sa vle di ke nou kapab toujou ret zanmi ansanm avè l, nou pa oblije ènmi pou sa. Paske yon moun ke ou te ansanm avè l, se ke nou te gen yon lyen entim antre nou de an. Donk sa vle di, si ke kounye a nou vin pa ansanm, sa pa oblije fè ke nou ènmi pou sa. Donk mwen menm panse nou kapab zanmi, men sa pral depan de ki amitye ke nou genyen. Gen moun ou kapab zanmi avèk moun sa, se ke ou pa oblije rantre nan yon relasyon amourez de li. Donk konsa tou, moun ka rejwenn ou sou pwen sa paske le pli souvan, yon moun, de moun ki te konnen mye, si ke nou vin zanmi, nou kapab, fi a kapab vin gen yon feblès, oubyen gason an kapab retounen resanti menm bagay ke li te konn santi avan yo, oubyen li kapab vin kòmanse ap fè jalouzi pou ou, paske li te ansanm avè w deja, epi kounye a ou vin gen yon lòt moun, eksetera. Sa vin ka retounen fè nou toujou gen menm santiman yo ki rekonekte. Sa vle di mwen rejwenn ou sou pwen sa. Men an gwo mwen menm panse ke nou kapab zanmi. Nou kapab zanmi. Pou mwen, se pa anyen ki grav, men sa pral depan de èske patenè w lan ap dakò. Si patenè w lan pa dakò ke ou zanmi avèk èks ou, donk li obligatwa ke se patenè w la kounya ki nan vi w, e se li ki mennaj ou, ou pa oblije pral gache relasyon ke ou genyen aktyèlman pou yon moun ki pat nan vi w, ki te nan vi w alò ki te trayi w, oubyen m pa konnen, te gen yon ensidan ki pase ke nou pa ansanm, ou pa oblije kraze yon lòt relasyon pou moun sa. Donk, premye bagay lan, ou kapab zanmi avèk moun nan, se evite tout kontak, kòm m te ka di sa, evite tout santiman ki te kapab lye nou ansanm. Sa pral depann tou de sa ki te fè nou kite a. Donk, se sa k fè m di w m rejwenn ou a yon kote. Si ke m ta tankou m te gen yon, m te renmen avèk yon moun, epi moun nan swa ke nou pa t gen anyen, li just, nou just separe, swa pou paran ki pa t dakò, eksetera, nou te vin separe pou sa. Sa vle di youn toujou renmen lòt, se vre ou ka vin gen yon lòt moun, mwen menm m vin gen yon lòt moun, epi nou toujou renmen, donk sa vle di l t ap mye si ke nou pa twò pwòch, paske si ke nou youn toujou renmen lòt, sa kapab vin fè ke, kòm m te ka di sa, menm santiman yo retounen ajou ankò. Men, pa egzanp tou, menm jan m pran egzanp sa, èske si tankou ke m pa t gen yon pwoblèm avè w, m pa t gen pwoblèm avèk èks mwen, se paran ki pa t dakò, kounye a la, epi nou vin pa ansanm, èske sa tou pral fè ke m oblije enmi ansanm avèk èks mwen? Non, m pa panse sa. M pa panse ke m oblije enmi ansanm avèk èks mwen, paske nou pa ansanm. M pa panse sa ditou. Jan tou m panse tou, menm jan Robert Mugabe di sa, Robert Mugabe di konsa, yon moun ki zanmi avèk èks li, se kòmsi yon moun k ap fè yon long chemen avèk yon kann nan kenbe nan men l ki sèvi l baton. Donk sa vle di, yn fwa ke li swaf, l ap manje kann nan. Se kòmsi èks ou se yon kann, epi w ap fè yon long chemen avè l, yn fwa ke ou swaf, w ap just pran kann sa ke w manje. Donk la mwen rejwenn ou, men m ba w agiman pa m, m espere ke fanatik yo ap vrèman kontan, y ap vrèman apresye sa. Donk, avan w ale Ace, m pa konnen, m panse ke w dakò avèk pa nou, paske nou chak lage opinyon pa nou, mwen te dakò avè w, m sire ke w dakò ansanm avè m. Donk, kisa w ap di moun yo de Kle, de Kimens Kle, èske w ap di moun yo abòne, eksetera? Bon, kisa m kapab di moun yo? Toujou klike sou Cleveland Clay, abòne tout videyo misye yo. Paske pou m byen di nou byen, misye, m toujou ansanm avè l. Menm mwen menm m pa ka jwenn mo pou m eksprime pou m di nou kisa misye ye. Paske misye vrèman gen yon kapasite lakay li enòm. Se yon talan Bondye bay misye. M kapab di, m te ka anplwaye misye sou extraterès. Donk, se sipè, mèsi Ernst, mèsi avèk chak grenn moun ki te pran tan. M espere ke nou ap adore videyo sa, n ap vrèman renmen l, epi nou ap mete yon pakèt pous ble ki vle di j'aime, epi n ap abòne si w potko fè sa, epi w ap pataje videyo sa. Donk, si nou ta renmen ke mwen fè yon videyo avèk yon fi pou m ap poze kesyon, pou l ap bay pwendvi pa l ansanm avè m, m panse ke nou kapab di m sa nan kòmantè. Sa pral depan de kantite moun m wè ki di m sa, donk m pral oblije vin panse. Paske tout sa ke m ap fè yo, m fè l avèk fanatik mwen, fanatik feyiton m yo tou. Paske jan m di sa, nou pa sèlman yon fanatik avèk ekriven, men nou se zanmi youn lòt. Mwen se yon jèn, m panse ke gen moun ki pi gran ke mwen k ap swiv mwen tou. Men m plis kwè gon pakèt jèn k ap swiv mwen tou. Sa vle di nou kapab pataje ide nou ansanm. M panse sa vrèman mye, l ap vrèman mye si nou chak la ta pataje ide nou ansanm. Se sa k fè mwen kreye chanèl sa. Donk, mete nan kòmantè a èske nou ta renmen ke m fè l avèk fi, èske nou ta renmen m pran plis moun, eksetera nan videyo pou pataje plis ide ansanm avèk nou. Mèsi ankò, ou menm si w potko fè sa, pa kite videyo sa san w pa abòne, epi mete yon like, mete yon kòmantè pou di m si w renmen videyo an. M espere ke nou pral tounen trè pwochènman pou yon lòt videyo. Donk, bye!